Timoun bonjou, kòman nou ye? M ap montre nou foto m aprè premye pitit mwen. Tout foto sa yo e lè m te fin fè premye pitit fi m. Tout foto m ap montre nou yo la nèt e lè m te fin fè premye pitit mwen. Nou konnen e pa tout rad ou mete fòm ou parèt ladan. Gen fòm, gen rad ou mete fòm ou parèt pi byen ladan. Tout sa. Menm lè nou wè m nwa, sa te nan nwit, tout ti foto nan nwit mwen, m te konn renmen al legliz, m te konn renmen soti, tout foto sa yo aprè premye pitit mwen. Sa vle di pou ki rezon ke mwen menm mwen m ap montre nou sa? Se gen yon pakèt de moun mwen k ap voye monte, k ap fè foulay. Mwen menm mwen gen tout foto depi lè m te fin fè premye pitit mwen ke m te toujou pla, m te toujou gen bèl fòm. M se yon timoun ki fèt, mwen te gen bèl fòm timoun. Mwen gen dach. Nou wè sa k rele mouda? M gon chay mouda. Mwen gen mouda. Men sa depan de ki rad ou mete, ou konnen gen rad ou mete, fòm ou pa twò byen parèt ladan. Vant pla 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 tankou pinèz, gwo mouda, bèl tete. Se fòm sa, mwen menm ke mwen menm mwen te genyen. Nou konprann? Gwo mouda. Donk, nou wè mouda byen. Donk, mwen toujou gen gwo mouda timoun. Mouda m toujou gwo. M te aprann kondi, sa fè tèlman lontan depi aprè premye pitit mwen. Videyo a twò kout.